Si m ta di w yon bagay, ou pa p kwè m. Kisa? Ou wè flè sa? Jan w wè l piti a? Ou wè tout ti branch ki gen ladan l? Non, an nou pa ret nan wotè a. Depi w antre wotè a, sa ye pou konnen bagay vi prive, ou konprann? Met sa apa. Sa vle di, ou wè jan w wè ti flè a ye la, se, ou wè a chak ti branch ki ladan l la, se vo 1000. Ok, ann di si sa gen 1000 ti branch flè, chak gen 1000 ankò, li vin vle di yon pakèt bagay. Sa vle di kantite lanmou m gen pou ou, baby. M pa gen anpil lanmou, cheri. An palan de sa, an palan de lanmou, bebe. Nou sou 5 an ansanm, pa vre? Ya, anpil tan. Sa, m kontan sa, sa fè m plezi n gen tan sa. Fanmi nou konnen. Egzakteman. E pa tout moun ki nan tarif sa, non. Ki gen chans sa. Egzakteman. Se yon gran privilèj. M fè sakrifis pou ou. A bon, ou te manje, cheri? Ou te manje? Wi, m manje. E pa sa m ap pale avè w, bebe. M fè sakrifis pou ou, m riske vi m. M jete timoun tou, nenpòt 2 a 3 fwa. Oh! E pa ou ki te mete w ap fè oh a? 2? Oh! Ou sonje kounye a? Sa fè m mal. Ann kontinye, bebe. M vle pou nou marye. Apa w ekate, kote w pral la? Bon, bebe. Ban m vire m ka gade w. Bon, bebe, ou konnen e. M konnen kisa? Jan sitiyasyon ye a, ou konnen e. Maryaj la, se yon gwo angajman li ye, pa yon bagay ki. Je sais. Non, ou konnen fò ou fè prepare pou bagay sa, pa yon bagay ou fè. Cheri, m pa bezwen preparasyon. Marenn, parenn, mwen menm, ou menm. Se marye m bezwen marye, m bezwen madan Jiji an. Ban m di w cheri, fò n ta gen yon marenn ou parenn kòm tankou yon sponsor. Pa ka nan nenpòt moun non, fòk ka spend wi. Marenn, marenn bò kote pa m nan ap sponsor. Chèche parenn nan ou menm. E m serye Jiji, paske wè si m pa ka nan bay timoun piti ankò, si nou pa ka marye, ke nou kanpe relasyon an. Paske nou gentan gen 5 an, m fè anpil sakrifis, donk kounye la se pou ke mwen madan JJM. Sinon m pa ka mennaj JJM ankò. M twouve mennaj lan twò. Twò ba. Egzakteman. Nan tèt ou li ye, baby. Non, li pa nan tèt mwen. Mwen tankou si n poko marye, m ap plis konsidere w ke lè n marye. Non. Pawòl w ap ban m la. Men, ou pa ka kòmsi ou pran yon ti pasyans, kòmsi. Pasyans 5 an. Oh! Ou serye? 5 plis 3 cheri pa anpil tan e 8 wi. Non bebe. 8 ti grenn. Non bebe. M pa ka tann. Wi ou non? Sa ap fèt menm. Talè bebe. Fò m pa kenbe sa pou kò m. Mèt ban m ban m yon minit m pral m pral. M gon tonton m ki sot Etazini li isi a la. M pral rejwenn li lotbò a epi m ap vin kote w tousuit. On minit. Ya pou l ka plan. On minit Jiji. Ya. Ou konprann sa m di w la pou m ka jere tout bagay. Paske ou konnen li nan fanmi an lontan gen kèk bagay ou konprann. Dakò mi amor. Bizou, m ap vini, manmi. Ok, cheri. Wi, anpèchman. Monchè, bagay yo rèd vre. Mwen, m son bon timoun nan zòn nan. Mwen, m ede tout moun. Men gen moun ki pa konprann sa. Non, men, yo di w konsa, depi moun nan bon, l ap toujou jwenn rayiman, papa. E sa fè mwen, m te konn ede moun, m pa ede moun ankò, papa. Monchè, pito, mwen menm, mwen nan limit mwen. M bezwen. Men mwen. Sa ou di w bezwen. Pito. Ak pa son JJM. Bon, m di w m bezwen, monchè. Pale non, JJM, e nou. Monchè, yo di yo pa bezwen, monchè. E bagay sa m rayi avè w la, wi. Ann pale non, sa w gen? Ou tonton m w ap viv Etazini. Hein? W apèn antre. Monchè, e yon fanm m gen la, nou gen 5 an monchè. 5 an nou renmen? Egzakteman. Mwen m sèlman santi m alèz nan renmen an. Sa vle di m konnen nan men kòmsi tankou nou gen lè nou renmen. Gen bagay ou ka fè, ou konprann sa vle di, ou ka antre tèt ou, ou ka soti tèt ou, ou ka antre. M konprann sa w di an. Kounya la l sou marye menm. Ok, ok. Sa vle di w tonton m vle kòmsi w defann mwen fè m kòmsi. Sa vle di debalize moral li. Egzakteman, maryaj, kòmsi yon moun marye ansanm avè m tankou se enposib pou mwen fè sa. M konprann monchè. Se renmen an k ap bon mwen. Lè fini tou, manzè pa respekte tèt li. Lè yon timoun piti tankou l bezwen marye avè w. Nan leta serye, ou ta dwe arete w, li li menm li manje. Non monchè, ann ale monchè, ann ale, ann ale. Ey, n ap vini, Jimmy. Mi amor. Bebe. Ven. He is my uncle. Tonton m nan t ap pale w la. Yeah, my name is Empêchement Mayas. Vanessa. How are you? Vanessa. Okay, yes, guy. Yeah. Yeah, she is She is a nice boy. You are a nice boy. You are cute. Thanks. Eh? M pa ka boy non tonton. M pa ka boy. Boy ou pa boy. Gèl, gèl, ou ye mwen. N a gentan pale sou sa. Yeah, baby, sorry. Konnen kreyòl li pa tèlman bay kreyòl la byen. Sa vle di ou konnen tanzantan, ou konprann? Pale kreyòl piti piti. E sa m wè. A little bit. A little bit. Yeah. Kounya la, cheri, l ap pale ansanm avè w sou de sa w te di m nan. M pale tout bagay ansanm avè l, m di l men kisa w bezwen. Kounya l ap pale, l ap fè swivi ansanm avè w. Fè swivi avè l. Bon, cheri, so m ap eseye wè kòman m ka pale kreyòl la, ou konprann? Of course. I'm so, I mean, JJM se sanse, bon, li pa sot nan vant mwen, men se sanse pitit mwen. She is my girl, you know? She is my girlfriend. Pitit mwen, sa vle di girlfriend. So, Stop, uncle. M pa ka kiss your girlfriend, monchè. Ou ka fè l. Kòman pou m di? Kisa pou m di? Kaka sèlman ou pale. Ok, ok, m pa pale anglè. Ou manje l, ou pale l tou. M pa pale anglè ankò. Yes, baby. Wi. So, misye, li pale m de maryaj la. Mwen konnen misye se yon jèn, so. Li di w konbyen tan nou gen ansanm tou? Li di m nou gen anpil tan. Men misye se yon nèg, lè misye te piti, li te gen yon lwa ki reklame li. Yon lwa ki rele Aguatawoyo. Ok. Donk, misye marye 3 fwa. Tou lè 3 medam yo mouri. Wi, se sa. Yo dead. Serye? Se sa. Of course. Yeah. Yeah, tou lè 3 mouri. So, yon jèn timoun tankou w, m pa ta renmen w al mouri tou si w al nan maryaj. Yeah, sa vle di kanpe sou maryaj la, n ka toujou ret nan renmen. Ou te konn sa? Yeah. N ka toujou ret nan renmen. Èske w konprann? Sa m di la. Epi timoun yo pèdi a, se pa remèd lòbèy ak tete yo, non. Se menm lwa a. Yeah, se lwa. Se lwa chak fwa ou wè w gwòs epi w wè ou down. Is the roi. Oh my God. Is? Yeah. Yeah, of course, of course. Yeah, ou konprann? Of course. Sa vle di nan renmen an, ap, tonton m te di w nan renmen an, si w marye, ou pèdi vi w. Kounye a w ap fè yon chwa. Pale rapid because I'm pressing. Non, men, m ap monte, m ap oblije. Non, lè li klè, tonton m klè avè w, li di w nan renmen w ap ka rete. If you married, you gonna. Non, mwen menm m pa ka ret nan renmen. Kisa w vle ojis? Mwen gen laj m bezwen pou m marye, pou m gen fwaye. Sa vle di ou pa vle renmen an, se maryaj ou vle? Exactement. Men e marye ou pa ka marye avè m. Listen, listen, wi. E marye ou pa ka marye avè m nan, si w marye w ap mouri. Ou vle mouri? Ah, Pa fòseman pou m marye avè w, bebe. Ok, sa, ok, cheri, men sa n ap fè. Etan done ke ou se yon jèn timoun, ou pa ka pral mouri vrèman, paske si w al marye a misye, w ap mouri. Mwen menm m pa angaje nan anyen. M pa angaje non! Mouri a yon mit. Ey, gade, JJM, ou pa gen lapawòl ankò. Mwen menm, cheri, m ap ba w dwèt mwen. Depi w vle, ou ka pran m, ou ka marye avè m. Paske mwen menm m pa lib ni tou m pa angaje a pèsòn. Men se sa m bezwen, m pra, laj m ap, laj ap monte, m bezwen mari, timoun. Laj ap moute sou mwen tou wi. Cheri m ba w dwèt mwen bebe. Mete yon bag ladan l. Talè, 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 poko, poko. Kisa? Bay lwa yon mit li te ye. Sa m pa konnen l. Non cheri, Epi ou menm se yon fo onko, ou bon onko vre. Ki eta. Ou konfime bebe, se pa fòt mwen. Kisa m konfime a? JJM. Anpèchman, pa gen pwoblèm tande. Pwazon touye, toujou touye moun wi.